Byenvini sou Info Plus ou sou Radio Télé C Plus, la puissance de l'information. Non pa m, se Dalès Seneksan, bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a, gouvènman peyi Espay deside fèmen syèl li ak baz militè l yo pou avyon k ap patisipe nan lagè kont peyi Iran. Minis defans lan Margarita Robles fè konnen yo pa bay pèmisyon pou itilize espas yo a nan operasyon sa yo, paske gouvènman an pa dakò ak atak sa yo. Desizyon sa a rann travay lame ameriken an vin pi difisil nan Mwayen Oryan an, paske pilòt yo oblije fè gwo dètou pou evite pase nan tèt peyi Espay. Sèl fason pou yon avyon ameriken ta pase oubyen ateri nan peyi Espay, se si ta gen yon ijans grav ki ta rive pandan vwayaj li. Aktyalite a nan peyi Dayiti, gang ki fè pati baz Gran Grif nan Savyen atake e touye plizyè sitwayen nan lokalite Jan Deni ki twouve l nan zòn Ti Rivyè nan zòn Latibonit nan lannwit 28 pou louvri dimanch 29 mas 2026. Aprè nouvèl atak tèt chaje sa a, poko gen yon chif ofisyèl sou kantite moun ki mouri vrèman. Si sèten otorite lokal yo pale de 70 moun ki mouri, alòske lapolis bò kote pa l pale de 16 moun ki mouri, enfòmasyon ki fè konnen ta gen 70 moun ki pèdi lavi yo. Sepandan, gen plis viktim pase sa. Gen moun ki rete bloke anndan kay yo ak lòt espas ankò. Se sa Daniela Joseph, kazèk lokalite Jan Deni an fè konnen pandan l t ap patisipe nan jounal Premyè Okazyon sou Karayib FM. Pa bò kote pa majistra Ti Rivyè a, li fè konnen se 16 moun ki mouri epi 16 ladan yo blese. Dolerès di li avanse chif sa yo sou baz konsta ki te fèt nan mòg ak lopital yo. Se menm chif sa a responsab yo nan lapolis la bay nan yon kominike yo pibliye jounen lendi 30 mas 2026 la. Aktyalite a nan peyi Etazini, yon seri manifestasyon dewoule pandan wikenn nan nan plizyè vil tankou Minnesota, Los Angeles, Washington, Philadelphia, Texas ak New York. Gen manifestasyon tou ki te òganize nan lòt peyi tankou ann Ewop. Aprè mouvman sa a, manifestasyon sa yo te fèt pou denonse ajisman administrasyon Donald Trump lan e defann libète endividyèl yo, daprè CNN. Toujou nan peyi Etazini, jij Jean Robert Noelcius rekonèt devan yon jij tribinal federal nan Miami manda arestasyon li te siyen kont prezidan Jovenel Moïse avan asasina a te ilegal. Li fè konnen li pa t gen otorite pou pran yon desizyon konsa, epi li fè konnen se sèlman polis nasyonal la ki gen otorite pou egzekite yon arestasyon. Deklarasyon sa a pote gwo kesyon sou pwosesis legal ki fèt nan asasina prezidan an, pandan ankèt la ap kontinye revele nouvo detay ki gen sou dosye sa, daprè Miami Herald. Epi aktyalite evanjelik yo nan peyi Sendomeng, Tabènak Tren de Levanjil klotire 21 jou jèn yo, dimanch ki te 29 mas 2026 la. Ann koute kòman sa te ye. 29 mas 2026, Legliz Tabènak Tren de Levanjil òganize yon sware aksyon de gras pou make kloti 21 jou lapriyè yo. Aktivite sa a te kòmanse a 6 è 30 nan aswè, nan yon anbyans ki te chaje ak prezans Bondye ak anpil emosyon. Legliz la, ki anba direksyon Pastè David Selexan, te resevwa anpil fidèl ki te vin patisipe nan moman espirityèl sa a. Te gen moman adorasyon, lapriyè ak predikasyon ki te touche kè anpil moun. Pandan sware sa a, plizyè moun te reponn ak lapèl a la repantans pandan yo t ap chèche chanje lavi yo epi apwoche yo pi prè Bondye. N ap siyale, nan mikwo Radyo Tele C Plus, Pastè David Selexan te deklare, Se pa yon sware ki tankou lòt sware yo, men se pito yon sware delivrans. Nan yon entèvyou anvwaye espesyal Radyo Tele C Plus lan te reyalize, kèk fidèl te pale nan mikwo Radyo Tele C Plus. Mwen vrèman beni depi kòmansman 21 jou sa yo, mwen t ap priye pou Bondye aji nan lavi mwen, e jodi a mwen santi mwen delivre, Bondye fè mèvèy. Yon lòt kote, yon lòt sèvitè te apwoche, Sware sa a diferan, mwen santi prezans Bondye yo fè anpil pou mwen. Lè yo te fè apèl la, mwen pa t kapab rete chita. Mwen te leve pou m te kapab bay lavi m ak Bondye. Pou fini, yon lòt patisipan te rapwoche, Se premye fwa mwen patisipe nan yon aktivite konsa. Mwen santi m beni anpil e mwen pran desizyon pou m mache ak Bondye. Sware sa a ki te gen gwo enpak nan lavi moun ki te prezan yo e li make yon fen ki ranpli ak benediksyon pou 21 jou priyè sa a. Se te yon aktivite ki montre fòs lafwa ak enpòtans lapriyè nan lavi chak moun. Dalès Selexan pou Radio Télé C Plus. Epi nan espas anivèsè a, n ap kontinye swete bòn fèt a tout moun ki yo menm k ap fete pandan mwa mas 2026 la. Epi nan espas salitasyon an, n ap kontinye salye tout moun ki yo menm k ap sipòte jounal sa a. Marie-Lourdes Carline Chantal, Natacha Desrosiers, Naïka Chérélus, Moniz Octavius, Aline Duchesne, Dominique Coachelin, Atiel Pierre, Jésula Pierre, Junior Pompilus, Ben Désir, Richard Pierre, Saoul Oxana, Misley Kinsley epi Wowo. Jounal sa w sot tande la te jwenn sipò l gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Readis, Focus Destiny, Victoria Soul Agencia, Landy Beauty Salon, Fondation Zile, Jeunes Conscients, Maison Créole, Aroma Kitchen and Bar, Maranatha Guest House, Pwodiksyon chè pou legliz yo. Chebas, pi gwo konpayi taksi ki gen an Repiblik Dominikèn. Pa neglije monte sou Play Store, App Store, telechaje l mete sou telefòn ou. Deja w ap jwenn 50 pousan rabè. Si w ta bezwen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus, la puissance de l'information. E vwala se pwen sa ak divès lòt ki te fè esansyèl. Yon lòt sòti deja posib avèk mwen menm Dalès Seneksan, men se si Papa Bondye prete n lavi. Ale, bonswa tout moun.